Lydia, Lydia. Ou kite m lakay, sa m fè la? Li, kòman lakay la, Lydia, ou menm ankò? Lydia, ou menm ankò? Ey, kote w, kote w, kòman, Lydia? M pa gen bwa, Lydia, m pa gen bwa, Lydia. M pa gen, oh, Lydia, pa touche m, kèt. Karina, Karina. Lydia, ou menm ankò, Lydia. Kòman kèt? Ey, ey, Limena, kote m konn ou? Ey, Sista, sa k ap fèt? M wè w tris wi, sa k pase menm? Ah, m pa gen anyen non. Ou pa gen anyen non? Non. Men lè a pa konsa w konn ye kòm dabitid. Ah, cheri, ou konnen depi maten la m fatige, m pa gen anyen. Ah, sa k pase menm? Ban m pwoblèm nan m fè w chita, esplike m freo. Ah. Djo, ou konn sa k pase? Enhen, di mwen. M ap kite kay la. W ap kite kay la, sa k pase menm? Ou pa santi w byen ladan l? M pa santi m byen. Sa n ap fè? N ap oblije a fèmen kay la, n al a fèmen yon lòt kay. Ebyen, pa gen pwoblèm non cheri. Depi w gentan met koutje chache yon lòt kay, bon. N ap kite kay la. Ou sonje lè nou t ap flannen, ou sonje nou te wè yon kay. Li pa t mal non. Li te make a fèmen. Ok, ok, m wè. Bò depo a? Ya. Sa w wè. Li pa mal menm non. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap a fèmen l. M pa santi m byen ditou bò isi a freo. Ebyen, si w pa santi w byen sista, but se ou menm sèl m gen kòm sè m k ap viv nan kay la avè m. Nou pa gen pwoblèm, n ap chanje kay. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mèsi cheri, ou toujou konprann sa w. Ah wi, poutèt sa. Kòm nou di. Ou konnen m renmen w anpil sista. Wi, m tou. Apre sa kòman jounen travay la te ye? Di m non sa k pase, ou manje? Wi, m manje. Èske jounen travay la te. Anfòm anfòm, sa w kite m nan. Anben non, mwen pa gen sa m kite pou ou. Apre sa menm, jan m wè w ye la, ou mèt tande, Donley fè kè w kontan. Wi, ou mèt al anndan al manje m ap vini. Ebyen dakò. Wi. Donley. Kèt mesye, depi maten m chita la menn, poste anba ti pye bwa sa ap pran bon ti van menn. Pa jwenn yon grenn timoun la m ta jwenn pou m ta pale ansanm avè l non menn. Kèt, fè yon poze toujou. Bonswa Ibrahim. Anfòm? Tout bagay ok pou ou? Tout bagay konsa. Tout bagay konsa? Ou pa sonje nou t al nan yon jine ansanm? Jine? Yon jine de mè. Jine de mè te. Te òganize a. Ok, ok, ou anfòm? Anfòm. Sa fè kèk jou m pa wè w cheri. Kòman ou konprann ou te wè m nan yon jine, aprè sa pou te wè m ankò? Fò m te wè w paske te gen kèk bagay m te anvi di w pandan m te nan jine a, m pa t ka di w paske m te akonpanye. Ah, e ou menm yo t ap fawouche a? Wè, se mwen yo t ap fawouche a. Ah, ok, ok. Donk cheri, m te vle pale ansanm avè w paske m renmen w, m vle gen w nan vi m cheri, but m pa konn kijan pou m ta fè sa pou m ta gen w. Ou ta vle gen m nan vi w? Wi. Oh, ou pa t wè m te akonpanye kòm ou te di an? Wi, m te akonpanye, but m pa konn si moun sa, si yon bagay pou mwen, si se pa yon bagay pou ou. Bon. Pou m sensè avè w, li pa, se jis yon ti moun. Se pa anyen pou ou. Nou ka kontinye pale? Non. Kòman sa? Bon, pandan se tan solèy lan cho, se de van n ap ba pou fè ansanm bagay. Ou kapab, n a kontinye pale non? Ann ale cheri. Dakò. Ou konn rele m sista. Kòman sa? Sa vle di ou pa konn bagay yo? M pa konn anyen non, pitit. Kisa ou pa konnen? Di m non. Ou pa konnen. Vini, vini, vini chita, vini chita, vini. Ou vle di m Donley pa di w si mwen menm avè l nou kite? M pa konnen non, cheri. Kòman sa? M pa konnen non. Sa te ye? Pitit. Te kwè Lydia vin lakay la, Lydia voye m al achte yon konprime pou li, an konprenan ke l gen vant fè mal. Oh oh! Tounen m tounen m pa jwenn Lydia ansanm avèk Donley anndan an. Kisa? Kisa w fè avè l? Oh oh! Pitit, nan moman sa a, m te tèlman choke, m pa wè kisa pou m fè, m annèke sòti malgre kay la pou mwen, m sòti kite l anndan kay la. Oh oh! Sa Donley fè menm li menm? Machè, ye Donley t ap sipliye m pa okipe l. Bon, li retounen lakay la. Li mechan. Pou mizè w pase ansanm avè l, se sa l fè w? Epi l pa di m anyen, li konnen kisa m pral di l. E sa k fè l pa pale avè m? Li konnen kiyès mwen ye. Lè ke Donley retounen lakay la ankò, Donley vin mande m padon. Mwen menm m kwè se yon bagay serye, Donley ap vin mande m padon bagay sa yo. Franchman, menm si m pa t ap padone l menm jou a, m t ap padone l kanmenm. Sa w konnen k pase ankò? Kòmsi, w ap tounen avè l? W ap toujou ret avè l oubyen? Cheri, mwen menm, m pa gen tounen pou m tounen avèk Donley. Li te retounen lakay la ankò. Pandan Donley met ajenou ap mande m padon lakay la, Lydia parèt sou mwen an lòt bò a la, l vin mande Donley, o sa Donley ap fè la a. Mwen, m tèlman nève, m pouse ni do l, ni do mari l la met deyò pitit. Cheri, ou konnen m pa t la. Si m te la, m pa t ap pran sa. Non, m konnen ou menm jan de bagay sa yo ou p ap negosye l. Machè, mwen menm, m pa t panse se Donley ki t ap fè m bagay sa. Gason, bagay sa tèlman fè m mal. Oh! M p ap ba w manti, Rose. Se vre m renmen Donley, wè, men sa w wè Donley fè a la a, m pa gen tounen pou m retounen avèk Donley ankò. M pral aranje bagay. Machè, m pa konnen. De tout fason, ou gen dwa pale avè l, men mwen menm, m pa gen pou m retounen ansanm avèk Donley. Paske si Donley ka fè bagay sa a, waw. Tann dat w ap pase mizè avè l la. Chon wè, chon tande m di w la. Se sa l remèt ou jodi a. Machè, m p ap rete. Paske, ou konnen, pandan m nan lari an la, m tou pase wè w, paske m te pase achte yon bagay nan mache a la. M pase wè w. Epi tou, pa di mesye a si m te vin la. Ou konn kiyès mwen ye depi lontan. Oh oh. Mèsi cheri. N a pale tande. N a pale cheri. Dakò doudou. Ok. M pa ka konprann bagay sa menm non. Bagay sa ap domine m depi avan yè menm. M fin wè avèk Deco epi Lisben. Nèg yo fin di yo, yo al kot Karina pou mwen menm pou Karina ranje tout bagay. Kòman fè Lydia konnen lè a, li konn kilè pou m ale kay Karina. Li konnen menm a lè a pou m kay Karina pou l wè m. Sa vle di nèg yo, kèt. Nèg yo kòmsi gen de bò menn. Nèg yo gason pou nèg yo konsa menn. Mwen menm, pa janm nan sa nèg non. M al met nan dan nèg yo wi. Soti pou dekwa m ap vlèk nan dan wi. Misye gen de bò menn, misye fin di l al pale ak Karina pou mwen. Misye gen dwa al kot Lydia ankò. Li voye Lydia kenbe m kay Karina kòmsi yo vle kraze relasyon mwen ak Karina nèt mesye. Kèt mesye. M al vlèk nan dan misye. M kwaze l sou wout mwen m ap vlèk nan dan l. Pitit, kòman w ye? Anfòm baz, e ou menm? Anfòm wi, e ou menm? Sa règle. Ah, m la sòti m pral sòti la, ou te resi vin jwenn? Oh, m vin wè w cheri, m pa vin wè w. Ah, pitit. Ban m nouvèl non, non, sa nou regle? Ah, e menm ou konnen nou la. Hey, pitit. E ou menm sa w regle menm? Ah, m pa san anyen pitit. M pa san. Ou sonje yon ti gason ki te nan piknik lan? Ki, yon ti gason wouj, li pa t gen mennaj, yo t ap betize l nan lanmè a. Ah, ok, m wè kiyès. Ebyen pitit. Men sa k gen la? Ti gason sa, oh oh, ti gason sa, li pa konn pale. Li renmen m. Li renmen w. Men m pa kache di w mwen menm mwen renmen l. Malgre li pa konn pale, men m renmen l. Depi w renmen l. Pitit, anvwaye la mwen m avè l sou bwè. Bwè? Oh oh. Ou apèn renmen avèk moun nan, ou ki t al bwè avè l. M poko renmen avè l non. M just renmen l, li pa konn pale. Yo di nou ki t al bwè. Oh. Sa w di m la? Sa w di la pitit? Pitit m t ap pèdi. E m konnen nou. Non, m te kwè sou bagay sa. Nou menm nou vole wo wi, sèlman fèt atansyon ansanm avèk ti gason. Si bagay sa fèt la, m ap di w jan moun sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen sòti m ap sòti an. Dakò. Ou konn nèg solo papa. Ou may kontwòl ou menm. Ah nèg sal yo ye. Nèg ap byen pase papa. Ah ou konnen solo. Fè chawa nan moute moun. Ah moute moute. Sa se kòmantè papa gade. Ah. Ba, kote kote m sot pase la, men. Kote w sot pase la? Ba, bann ti bèt yo, men. Ou kwè se kòmè a ou sot nan prèl? Ah, fò la te konnen, ba. Ou sot nan bank? Pase m konnen sa sèlman fè, men. Ba, se pa kache m wè ti fanm sa, ba. Sa ki? Gen enpresyon se ti fanm sa ki te menm ap tou mouri. Ki fanm sa se ki ap tou mouri a? Pa met bagay sa nan tèt ou de frè m, konsa pa mete tèt ou frè m, pa janm met nan tèt ou ke yon fi ap toujou ret avè w frè m. Tande men, fanm nan te mèt te bèl jan l te bèl la men pa janm met nan tèt ou ke yon fi ap toujou ret avè w frè m. Mwen se te zanmi m ou te ye. Ah monchè, se pa yon kesyon de si se te zanmi m te ye men. Se sa m di w la se sa men. Pa janm mete nan tèt ou ke yon fi ke w renmen avè l, menm lè ou te bo jan w te bo a, menm lè li te bèl jan l te bèl w ap toujou jwenn yon lòt fi ki toujou pi bèl ke li menm. E li menm tou l ap toujou jwenn lòt moun ki tou pi bèl, pi bo pase w menm. Se sa pou w met nan tèt ou menm. Sa w di a m eseye konprann. M eseye konprann. Apre sa, sa k regle? Poze men, sa k pase menm? Yo, yo, frè m, m pral di w yon bagay. Sa k genyen? Wè ou menm? Oh! Oh!